sa, li te ka bon vre, paske bagay sa, e bagay ki cho, bagay ki cho. Pase Digicel la, la. Toujou ap fè bagay. Yeah, Steve. Alo? Yeah. Kòman w la menm? Nèg anfòm mwen la e pou ou. E mwen pou rele w, e mwen k rele w. Kounye a w pa rele patnè ankò, kounye a zanmi gate papa. Zanmi pa gate monchè, w konnen m pa gen tan menm. Sa k genyen? E pa may bro. Apre sa kòman w ye menm? Kòman demwazèl la ye? M te gentan konn sa w pral, e sa w ta pral di m bagay, m te konnen nou pa t ansanm monchè, toutan w ap di m bagay yo monchè. Monchè ban m di w, m rele w la menn, ou konnen e ou toujou eksplike m afè w. Tande m wi papa. Ou toujou eksplike m afè w menn, m konn sitiyasyon w ap viv lan, donk e ou konnen menn, m antre la menn apre lanmò a papa. Ya ou konn ti sè m nan? Nayou, Nayou. Monchè kòm m konnen ou se yon òm de konfyans patnè m, e sa fè ke m te pale ansanm avèk li sou kesyon de, m esplike l tout sa w t ap di m yo. Donk m panse ou pran kou nan relasyon men m esplike l tout bagay sa deja e misye sèten se yon timoun ki seryez. Ou konn sa m di w la? Ebyen, m espere sa menm. Kòm se frè m ou ye, ou se bon zanmi m, sa fè ke m te vle fè chwa sa pou ou. Donk finalman m pa konnen menn kòman w konsevwa sa e pale avè m. Monchè, m p ap ba w manti, m te nan bon nesesite a vre apa. Alèz mon bon e frè m ou ye monchè, m pa ta ka pa panse pou ou. Alèz epi kòman fè sa? Ebyen, san pwoblèm patnè m, san pwoblèm. Tout moun serye, bon bagay chèf baz la. Men sèl bagay, mwen di w se ti sè m, ò se zanmi m ou ye. Non, ou pa bezwen pè menm. Ah, ou konnen frè m ou ye menm. Ebyen ok bro. Ya ya ya. Èske ou pa inyore sa tou? E m panse m ap panse avè w epi w ap panse avèk ti sè m nan tou. Bon m di w deja m pa lakay mwen menm. Yeah, yeah. Men ok baz. Yeah, li bon. Bon bagay. Steve zanmi m, Chachou zanmi Steve. Donk misye pa blo m, m panse la sè m nan pral nan men yon bon moun. Bon moun byen chita la fè yon ti kòb pou l vire bagay. Donk m panse tout bagay sa yo, bagay nòmal. E sa m panse kounya fò m antre lakay la wi. Fò m antre lakay la kounya. Kèt mesye, bèl patnè m nan menm non mesye. Se kite m la pou kò m menn, m ap trip menn. Pa anyen fè non, se lage m menn, se lage m menn. Kèt sa fè m mal wi menn, kòb la m fin pèdi kòb la menn, sa ban m pwoblèm wi menn. Kòb la ban m pwoblèm amò menn. E m pa wè kijan m pral fè gradyasyon sa la. Jou a pwòch menn. Jou a pwòch sou mwen la. M pa wè kijan m pral fè gradyasyon sa. Kèt. Ah, yo mele nan menm la. Pow! Oh! Ale frè m! Yo, sa k gen menm frè? Sa k gen menm? Ah, men ou lage m depi maten m kanpe la menm m ap tann ou menn. Ah, bon konnen la baz. Oh, fò m pull up sou ou menn. Ah, sa k regle, sa k regle. M te bliye di sa menn. Bagay la te fè m mal menn. Bagay ki te rive w la menn. Se dam ki te pran kòb pou ou a menn. Sa misye di sa ki fè m mal. Non, ou konnen nan ranse menn m bliye di sa. Sa ban m pwoblèm. Ah, monchè, nan bon kòb la pèdi menn, m reziye menn, men pwoblèm gradyasyon nan bouda m la tou wi frè m. M ta pral gradye wi menn. Wi. Eben, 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 tout pwoblèm sa yo. Eben, tout sa m ap. Bon, ok, bon, sa vle di. Sa pase, sa pase, wi menn, sa k regle menm. Yo, frè, sa k genyen menm? Sa k regle nan studio a? Mwen, vant ou plen menn. Ak twò sèvant ou mèt. Ou konnen kay dam nan la m pase la. Konnen m ap vin la. M pase kay prezidan. Fò kite, men. Non, monchè, fò kite. W ap pran pwazon, men. Fò kite, men. M ap pran pwazon, mèt mouri. Oh, m di fò kite, men. W ap pran pwazon, men. E apre, monchè. Yo, e, ann pale, men. Pa choke ti pitit la, men. Ti dam nan, men. Ti dam nan, wo a. Wi. Wi, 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 misye. Yo, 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 yo. Gad wè tounen. Wi, e misye, e misye. E misye, e misye. Lè fanm sa bon, lè konsa rete. E tankou se nan wobinè l ap bwè dlo. Yo, fanm nan kite misye, pou kisa w konnen menm? Pou wotè li menm. Oh, my phone. My phone is ringing. Oh, Rosemary. Hello, my girl. How are you? Yeah. Men wi. Plizyè fwa m eseye rele w bebe, m pa jwenn ou. Men wi, yon ti dokiman ke mwen m ap gade la, e ou konnen mwen gen pou m ale nan biznis lan pou m regle dènyè bagay yo. E men wi, m te wè bagay yo ke ou te voye yo, men nou gen lòt bagay ki poko antre. E sa vle di nou jwenn 20 machin. E rès machin yo, fòk e ou di e mesye MJ pou l ka voye l pou nou. Dakò bebe? Oh mezanmi oh kote m pran la nan Ayiti mesye? Timoun nan lapèn gon gran frè l sou do men kounya li pa o frè m e m gon pawòl pou m di w wi cheri e lè w di vin non pale avè w e kòman m gen mennaj mwen la m te vle prezante l oh gen de bagay ou tande bon lè w bon sa k pi rèd la lè w al mande lòt lan kisa w fè pou viv e sesi sela e bon m pa fè anyen non. Frè m. E sa m fè, se ke elèv lekòl mwen, e lekòl la sèlman. Bon, de tout fason, sa la ka bezwen renmen. Sa m fè pou li a byen fè l. Ah ou konnen, bon, Ayiti, bagay yo pa tèlman bon menm. Paske ou eseye rele m plizyè fwa, ou pa jwenn mwen, se pa fòt mwen. Ou deja konnen e konpayi sa a, li bay anpil pwoblèm. Anpil moun ap rele. Bon, ou deja konnen sa k te pase nan jou k sot pase yo cheri. Ah, ou kon, e se manifestasyon yo t al fè, yo te vle bloke, bloke, bloke l pou twòp bagay dezòd li san, pou twòp bagay konpayi sa a vle fè. Cheri, ou pa mande m si m manje, mwen menm tou, m pa mande w si w manje. M konnen w pa ka pa fè sa. Kòman w ye? Men wi, jennonm Steve, se li sòti pou l ban m pwoblèm ann Ayiti. Li sòti pou l bay pwoblèm. Ou konnen poukisa ke mwen te voye, ou te voye l ban mwen. M te di l pa p rete laba. A, ou konnen, e dènyèman la m ap gad telefòn li la, se yon pakèt fi toutouni. Bagay sa, cheri, ban m pwoblèm. Wi, m ap jere sa. M ap jere sa, paske m pa anvi kite l isi. E tout sa ke m ap fè yo, se pou byen l, se pou m kapab wè Steve vin yon pèsonaj menm jan avè m, cheri. Kòman lòt moun yo ye nan biznis lan? Ebyen, chouchou, ou konnen ke m pa ka rete twòp, mwen kontan. Men wi, m ap, bon, nan jou yo la, gen anpil bagay ki te pase ke m pa t renmen. Bonsoir. Bonsoir demoiselle, ça va? Ça va. Miyou. Wi, Miyou. Zanmi, zanmi, zanmi. Zanmi nan ye. Aw sa kòman ou ye? Mwen byen, gras a Dye, ou menm? Bon, pa totalman non, men ou konnen. Apre sa k fin pase a, bon, kanmenm n ap mete fòs pou n ka reziste, donk ou konnen kou a di. Wi, se sa. Pase, bon, depi lè John fin mouri an, ou konnen James se ti frè m. E Nayou se ti sè m tou. Byen ke sa pa twò ale byen pou nou, paske ou konnen n ap toujou gon defayans, men kanmenm n ap mete plis rezistans paske lavi se konsa. Yo souvan di lavi a se yon pasaj oblije, donk tout moun ap pase la, nan koulwa lanmò. Ok. Antouka, m te byen bezwen w. Paske mwen gen yon pawòl enpòtan, trè trè enpòtan m te vle diskite avè w. M ap tande w cheri. Paske m pa ka konprann ou se gran frè Nayou. M pa konprann chwa w fè pou li a ditou. Li renmen a yon patnè byen pwòp, yo ap viv byen pwòp. M wè ou kare l avè yon patnè k rele Steve. M pa wè pou ki rezon non. Bon, e lojikman, jan w tande an, se mwen k fè bagay la paske lè w imajine w, yo souvan di, ou mache de sa w ka kwit, konsa pwovèb la toujou di, pa vre? Men lè w gade. Paske Steve pa kon, bon, ou wè, bon, cheri, gon bagay m manke bliye pou m di w. Ou konnen Steve, nan 5 mwa, li kraze plizyè machin. Se ti pa m nan li sòti pou l kraze wi. Mary, Mary, e pitit mwen, men ou pa wè se depanse n ap depanse. Oh men bebe, ou konnen ke m renmen w, I love you, me too. Je t'aime. M ap sonje w aswè a. Mary, ou konnen chak maten m leve, m pran ti kafe m, ou konnen depi ou pa la, m pran ti kafe a k ap pase swaf mwen. Ebyen chouchou, n a pale. Paske ou konnen, se avèk ou depi nou jèn, nou fè tout sa nou genyen pou n fè. Nou pa, Mary, epi Steve pa vle gad, pa vle pran pye nou non. Li chita la, l ap pakèt jèn fi isit, jèn fi lòt bò. Epi, sa k pi rèd la, tout nasyon wi, m pè wi pou li. Ok, m pè pou li vre. Ou menm, wi m konn sa. Ou toujou ap fè m ri. Sa vle di pou m pa di w ke Steve an Ayiti, l ap fè dezòd. Se, bon, sa k pi rèd la m bliye di w. Li nan krèy. Ah, wi si sezi. Antouka, n a pale pita. Ou konnen, depi m pa tande w, m fè yon ti dòmi. Depi m pa tande w, m pap dòmi. Bye! I love you too. Steve, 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 Steve. Epi li sòti. Lè yo rele l nan telefòn, yo pa ka wè l. E l pa janm di moun ki kote li ye. Sa a se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm. M pa ka jere sa pou kont mwen. Kòm m ap jere sa, paske m ap voye misye ale, paske peyi a te gen ti pwoblèm lòk la. Misye ap sezi wè sa, m ap voye l bak. Ebyen. Men lè w gade e Nayou te fè yon chwa bon. De ma part, m pa t santi l te nan gou m menm. Paske lè w ap gade wotè jenòm nan, kòman l rele l ankò? ZG? ZG. Lè w ap gade wotè l, longè l, epi w ap gade Nayou kon ti yon boutèy Malta. Talè, ou serye? Avan ZG t ap rete oubyen a Nayou li t ap rete? Cheri, ban m di w, se ti sè m li ye. Bon, chwa m fè pou li an, se ke m konnen l ap bon pou li. Men ou pa ka gen pwoblèm avè l pou wotè a, alò se Bondye k bay li. Se Bondye k bay li vrèman. Men èske ou panse, bon, m gen enpresyon nèg sa se, anfen, m pa ka eksplike. Tèt chaje. Alò bon, ou poko janm ban m rezon poukisa se avèk Steve ou kare l la. Paske Steve se dyaspora li ye. Ou kare l avè Sola? Pa fè sa. Enben poukisa? Ban m rezon an. Steve se zanmi m. M leve sou katye a, m di n prèske pase tout tan nou ansanm. E Steve te vin deplase, e m note byen, lè ke John te nan kay la avèk Nayou, souvan fwa pou m jwenn yon ti mwayen pou m voye ba yo, se zanmi sa yo ki te konn ede m. Vwala. M ap eksplike w, nou leve sou katye ansanm. E sesi vin arive yon lè, e misye te gen yon demwazèl ansanm avèk li. Demwazèl la se yon kale tèt. Tèlman ap fè misye pase mizè, ou ka gad tèt misye, bon cheve misye, m kwè menm cheve misye blanch. An palan de Tout demwazèl sa. Steve. E kounye a bon, m vin jije sa demwazèl la fè la pa bon. Kounye a li vin pa ansanm ak demwazèl la ankò. Kounye a li vin ap esplike m pwoblèm li. Toutan l ap di m, Chachou, Chachou, m bezwen moun pou m fè vi m. Men m pa t janm pwomèt li. Men mwen menm, mwen menm ki pa t konnen èske Nayou te nan renmen. E aprè ke l fin eksplike m chwa sa a, donk, li fè m wè nèg la anfen. M di w, jenòm nan ZG. Li fè m wè nèg sa a, monchè nèg la pa t nan sans mwen ditou. La a, m te tou pwofite okazyon an pou m fè yon lòt renmen pou li. E si m te di l sa deja wi. W ap eseye vin ensiste. Talè. Paske Nayou pa ensiste. Talè, Nayou pa ensiste konsa. Pa ensiste non. Nayou te di m wi frè m, pa gen pwoblèm. Kòm se, kòm mwen renmen w anpil, Anfen, m pa sonje pawòl yo. Mwen menm se zanmi Nayou. Mwen menm se zanmi Nayou. M pa dakò chwa w fè pou li a ditou. Alò w ap pale m, w ap di m konsa ke o e Steve te konn ap jere nou ti monnen pou n peye machin. Alò, se pou, ban m di w, se pou mwayen l konn ap ban nou an. E pou sa ou kare l avèk sè w la? M esplike w, m esplike w. Lapèn yon gason se pou tout gason. Alò bon, Nayou pa menm renmen Steve la menm, se ZG l renmen. Pou tèt ZG pa gen kòb pou l ofri Nayou, ou oblije kare l avèk Steve. E pa vre? Lajan. Alò bon, kòman ou pral viv lanmou sa menm? Pou lajan. Lanmou. Ou mechan anpil wi kòm gran frè Nayou. Dayè m fè bon chwa pou li. E se si chwa ke m fè pou li a se yon bon zanmi. Ou serye? M pa ta renmen pi devan pou kriye. Mwen menm tou e zanmi Nayou m ye. M pa ta renmen pou m kriye tou. Steve pa m nan p ap fè m kriye. Enben ok. Steve pa m nan p ap fè m kriye. Ou kwè nan li anpil wi. E bon. Ou konnen se lòm li ye, paske Bib la di malè a lòm ki se konfye a lòm. Men kanmenm, m fè l yon maksimòm konfyans paske m di l se zanmi m, e zanmi danfans mwen, nou grandi sou latè menm. Antouka, Nayou e zanmi m li ye, e zanmi m li ye, m pa ta renmen anyen mal rive l. Nayou pale m de w anpil wi, an pasan, ou bèl anpil wi chouchou. Merci beaucoup. Men e pa sa m vin regle la. Men m pale avè w deja cheri. Se pa sa m vin regle la ditou. Se bagay zanmi m nan, se bagay zanmi m nan ki pa fè m byen. Ok, ban m di w yon bagay. Mwen menm tou, li ka pa fè m byen. Men pliske m fè yon bon chwa pou li, li fè m byen. Pa bliye, Nayou se zanmi w. Wi. Li se ti sè m. M konn sa. Li pi pwòch mwen ke ou. Èske w la? M pa t ap janm chwazi fè l yon mal. Ok, wi, li se san w vrèman, se zanmi m, men ou konnen lapèn yon fi e pou tout fi. M konn sa kanmenm. Se jèn fi parèy mwen ye. Jiska prezan m pa nan lapèn non cheri. Ebyen, ok, antouka, se sa m te vin di w la, m pa t vin pou rete. Ok, a la pwochèn. Ebyen, m te kontan wè w cheri. Dakò, mèsi. E bon, m swete w toujou pase wè m ankò yon fwa. Dakò. Dakò. Pa lage m tande. Ok. Bye. Yon bèl demwazèl wi, men olye vin pale lòt bagay serye ansanm avèk mwen. Bon, m panse di l ap vin jwenn mwen menm. M byen bezwen moun sou wout mwen la. Yon bagay. Antouka, sa ka anpeche l a pase fwa ankò. Yon lòt fwa ankò. Ban m antre tande. Pa kot manzè. Manzè pran kòb mwen, kòb mwen nan men l. Pa bezwen kòb sa ankò. E m pa bezwen manzè m kouche. M ap fè sa m konnen ansanm avè l. Pase m ap fizye manzè. Paske genlè pa konn kiyès ki bat lanmò an. Bon, brèt la, sa pase la menm. Bon, poze men. A pa tris menn, sa te regle menm. A konsa l ye menn. A mò byen tris menn, sa te regle menn. Di m non. Sa w konnen menn. Nou pa ka frèt menn, fò di m sa k pase menn. Mwen si di menn, ki ban m mato menn. Pran 400 dola ameriken menn. E pran mwen, kouche mwen non menn. Pou m pran mato. A mwen, sa pa. Sa w deside fè menn, mato menn. A monchè. Pa bezwen manzè m kouche manzè non menn. Ou pa bezwen ankò menn. Fòk m ba w mato menn, ou pa bezwen fanm sa ankò, l ka touye w tou menn. Sèl bagay m renmen fè a manzè menn. Lè m kwaze avè l, m fè l ouvè pye m, m ba l 4 bal wi menn. A e sa ye menn, ou wè sa nou gen la menn. Sa nou gen la menn, li pa bagay non menn. Manzè, lajan pa ka pase mal menn. A monchè, n ap touche lajan kantmenm menn. A monchè. W ap ede m jere sa wi menn. A mwen n ap fann manzè monchè, lajan pa ka pase mal non menn. A monchè, m ale menn, ou pa tris mwen relax menn. Lajan pa ka pase mal menn. Moun nan ka touche menn. E sa, e sa.